La se espas yo loje moun ki sot nan chiriji, lè yo sot nan blòk operatwa la yo vin la. Ma dlo santi melanje ak mouch, rat ap moute desann sou fatra yo, se imaj rantre pati òtopedi ki nan pi gwo sant ospitalye peyi a. Anmezi n ap rantre nan òtopedi a, move lodè espas la ap degaje bay kè plen ak anvi vomi. Malad yo pa ka respire. Se rat a fatra k pou viv. Avè fatra, menm moun pa ka viv nan fatra. Kèlkenswa moun ki la nan pozisyon nou an, l ap santi l pa byen. Imilye menm. Imilye, gen moun ki vin la, kòm se la l ka vini, l vini. Men w ap gade ka nan lopital la, e 10 an yo genyen wi depi y ap fè sa. Sa se reyalite fonksyonman lopital jeneral. Yon reyalite ki tradui sa k ap pase nan lòt lopital piblik yo nan yon moman moun ap mete an karantèn, ka pozitif kovid 19 yo ap ogmante chak jou pi plis. Antouka, kadav ki abandone sou pil fatra, pye moun k ap pouri ak save ap manje tou vivan yo, malad k ap fè ladesant menm kote ak rat, montre ki sò k ap tann moun ki pi pa kapab yo si ka kovid 19 yo kontinye ap ogmante. Li enpòtan pou n soulinye, si aprè anpil ensistans nou rive gen aksè ak ti enfòmasyon sa yo, kote laprès pa t gen aksè pou rive rantre kèk lòt kote.